Lè sa nou salye tout zanmi YouTube, Facebook se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien ki antre lakay ou. Nan lè sa nou vini pou n pote anpil gwo enfòmasyon pou ou sou sa k ap devlope konsènan konfli ki egziste ann Ewòp la antre Larisi e Likrèn. Sitiyasyon an vrèman konplike, vrèman, vrèman egzajere. Men, toutalè nou pral wè tout ansanm. Kote ke Kremlen, Larisi akize Prezidan Zelensky kòm m kapab di yo fè atanta pou yo tiye, pou yo asasine Prezidan Putin avèk dwòn. Sa se yon sitiyasyon ki vrèman konplike, ki vrèman, vrèman konplike paske gen 2 tantativ ki fèt deja e dwòn yo non sèlman yo eseye kòmsi kapte yo, yo pa gentan fè dega, men gen yonn ki fè dega. Men, pa gen anyen ki rive oprè de Putin malgre sa. Toutalè nou pral wè poukisa tout akizasyon sa yo, èske se vre, kisa k gen anndan yo. E n kapab wè tou osi, donk, prezidan, m kapab di chanselye oubyen prezidan Alman, Almay la, donk kòm nou konnen peyi sa pa gen prezidan, men li fè yon deklarasyon kote l di yo pa kapab mete kontwòl e o kou de semèn nan sou tout zam y ap bay Ikrèn, si pou Ikrèn atake sou teritwa ris ou non. Li di kontwòl sa yo pa ka genyen l. Yo pa ka gen kontwòl avèk zam y ap bay otan ki sa Ikrèn kapab fè avèk zam sa yo. Yo pa gen, yo pa ka gen tout kontwòl sa yo. Pa bliye nou pral devlope tout sa pou ou. E Zelensky osi pwovoke prezidan ris la, Vladimir Putin. Li di ke yo pa gen kapasite, yo pa kapab okipe Ikrèn. Pa gen okenn, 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 okenn fason pou Ris genyen gè a. Nou pral devlope sa pou ou toutalè. Pa bliye, se zanmi w Chamison le vrai Haïtien. Si tout fwa ou potko janm abòne ak chanèl la, fè sa, abòne. Lòske w abòne, se yon fason ke w ap sipòte chanèl la, w ap ede chanèl la avanse. E pataje ak zanmi w tou. Ou ka kite yon kòmantè, si l posib. Si l pa posib tou, pa gen de chwa. Ann avanse. Nou kapab remake nan moman la kote ke Larisi fè akizasyon sa, e Prezidan Zelensky osi gentan reponn. Li reponn, li di non li pa janm fè l e li pa gen plan sa pou li atake Vladimir Putin fizikman. Li pa gen pwojè, li pa gen plan sa, li pa nan may li pou tante tiye Putin. Men si tout fwa sa ta rive, sa ta rive, gon atanta, gon atak ki fèt, Putin mouri. Mon ami, pa gen wout pa bwa, pa gen anyen ki kapab anpeche sa. M pap baw manti, donk twazyèm gè a ap kòmanse e se si Ikrèn tap tou disparèt sou kat jeografi a. Sa pa gen wout pa bwa. Si tout fwa ta gen yon atanta konsa ki fèt, twazyèm gè a ap tou kòmanse dirèk e se si Ikrèn ap disparèt sou kat jeografi a. Pa gen anyen kap ka kenbe Ikrèn. Malgre w wè tout sitiyasyon difisil ke Putin pa ka pa kapab pote viktwa dirèk nan gè a, men si tout fwa ta gen yon aksyon konsa, Ebyen yap itilize zam nikleyè dirèk pou te fini ak Ikrèn. Men m pa kwè ditou ke Zelensky tap gon pwojè konsa. Menm jan la Ris, menm si yo genyen l, yo pap janm prese fè l konsa, yo konn sa k ka gen kòm konsekans. M pa kwè Zelensky tap gon plan konsa. Men pou n avanse. Poukisa Kremlen ka chwazi vini avèk sijè sa yo nan moman sa yo? Nan moman sa yo kapab gen plizyè koz ki ka kòz, ki kapab pèmèt sa. Pèsonèlman genyen yon renyon, gen yon rankont ant òganizasyon sa ki se BRICS, òganizasyon m kapab di ekonomik sa, m kapab di antre Ris, Chin, Brezil, Afrik di Sid, Endyen, yo gen ansanm, men yo rive nan moman kote pral gon somè. E se si kòm prezidan, m kapab di la Afrik di Sid sinye akò sa, trete entènasyonal ki konnen ki gen lejitimite sa ki konnen ke gen de krim oubyen de akizasyon ki ka sou do yon chèf deta, yo rekonèt e m kapab di kou penal entènasyonal sa ki kapab arete, yo kapab arete prezidan sa nenpòt lè li pile teritwa yonn nan peyi ki te siyen trete sa. Donk, èske la a, sijè sa ki vin la nan moman, se pa pou fè divèsyon pou eseye pase sou ansanm de lòt sijè? Tout sa yo kapab ladan l. Èske pretèks sa tou osesi paske kòz ou konnen ke Ikrèn gen yon kont kont ofansiv pou repouse sòlda ris yo ki prepare e yo prè, m kapab di jeneral ameriken di Ikrèn pa manke anyen pou kòmanse e se si pa jwèt e nan m kapab di nan site kote gen plis dega k ap fèt la nan Bakhmut. E se si yo di ke Larisi te gentan okipe a 80 pousan, men kòmanse ap pèdi teren paske Ikrèn kòmanse ap frape tout bon la. Donk, Èske se pa pou Larisi ka chanje gè a nan yon lòt anplè, yo kòmanse ap chèche agiman, kòmanse ap vin avèk yon seri lòt bagay? Tout sa yo kapab la tou. Paske se gè li ye. Paske gè a pa sèlman yon gè militè, men y a une guerre de la communication. Se yon gè kominikasyon li la. Nan pwovokasyon ke Zelensky fè a osi, kote ke l montre pa gen mwayen ditou pou Ris genyen gè sa, pou Larisi genyen viktwa. Donk, la tou se la kominikasyon. Se yon fason pou prepare espri sòlda yo, pou rann sòlda yo plis pozitif. Men, li difisil pou yon moun k ap fè analiz jodi a pou pale de ganyan e Ikrèn nan gè sa, menm pou Larisi. Poukisa w pa pale de ganyan di Larisi deja genyen gè a? Paske Larisi deja kraze prèske Ikrèn. Men lagè pa kòmsa. Se pa paske l fè tout dega sa yo pou di l genyen gè a. Sa pa jistifye ke l genyen gè a. Tout dega sa yo pa jistifye sa. Se sa k pwoblèm nan lagè. Men, e an gwo ou pa kapab pale de kilès ki pral genyen gè sa, paske jiska mentnan sa rete a reflechi. Lè n gade osi de deklarasyon ke prezidan oubyen chanselye e Almany la li fè, donk la m kapab di se yon kòmanse, bon, li gen kòmanse predi sa k ka rive. Lòske l di yo pa kapab mete kontwòl sou zam otan bay ki nan men Ikrèn, yo pa ka gen tout kontwòl tout zam sa yo. Donk, la a, li kòmanse ap predi sa k ka rive, sa k ka reprezante. Si toutfwa Ikrèn ta chwazi fè yon atak sou teritwa ris. Sa ka rive paske gen de e de atak ki fèt deja diran gè a. Yo plizyè atak. Men li pa pèsevere kòmsi men gen plizyè atak ki fèt pa entèmitans sou teritwa ris la. Men poukisa ou pral di m poukisa Larisi chwazi atake Ikrèn men Ikrèn oblije ap pwoteje pou l pa fè nenpòt atak sou teritwa ris? Pa bliye, 2 peyi sa yo k ap goumen malgre tout èd y ap bay Ikrèn men gen yon relasyon asimetrik kòmsi pwisans ris e pwisans Ikrèn yo vrèman vrèman gen yon kesyon de enferyorite. Paske Ris se yon sipè pisans, Ikrèn se bagay diferan. Pa bliye se zanmi w Chamison le vrai haïtien. E nouvèl k ap fè aktyalite nan moman, m kapab di tout medya nan mond la ap pale de li. Kremlin akize Zelensky fè plizyè atanta pou tiye Putin. E se sa k ap repete, di ke Zelensky gen pwojè pou elimine Putin fizikman. Si sa ta rive, m ta swete w reponn kesyon sa, si sa fèt, ki sa k pral pase? Se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien. Rete konekte, rete branche. Pa bliye nou di sou chanèl sa, w ap jwenn tout bagay. W ap aprann tout teyori de relasyon entènasyonal ou menm ki reve vin yon diplomat. M pa kwè sa sifi pou vin yon diplomat, men sa ap ede w tou gen plis konpetans, plis konprann plis les théories, kòman fonksyone le système international, kòman sa fonksyone. M panse avèk chanèl sa, w ap konprann tout bagay. Pa bliye se zanmi w Chamison. Ki Chamison? Le vrai Haïtien. Nou ansanm, n ap avanse.